Boul cho, boul kraze brank pou tiraj swè 3 jen 2025 lan. Fanatik yo kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm wi la. M espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Ebyen, m ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke m kapab rekwaze avèk nou la nan jounen sa la pou m pote boul cho pou nou, pou n al fè koze, e paske nou konnen se yon abitid li ye. Ebyen, fanatik yo, si m pral tann la pou m al pote videyo pou nou, se si ke m ap an reta, ok, m ap an reta, m ap vrèman an reta, paske m on ti jan chaje, m chaje, ou konprann, m chaje. Ebyen la fanatik yo, e maten an la, nou frape nan 23, nou frape nan 23, e m mache a tout, mache a tout dokiman mwen, tout batanklan mwen nèt la, paske m te gentan santi ke m ap pran tan. Ou konprann, nan lari m ap pran tan, m ap pran tan wi. Ebyen, e la fanatik yo, an nou al antre nan vrè sijè videyo a nou la. So, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Théâtre 69, pa pase inapèsi, abòne, aktive klòch de notifikasyon ou de fason aske ou kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage videyo boul cho e lè m ap bay rezilta yo an dirèk. Ok? Abòne, aktive klòch de notifikasyon nou guys. Sa a se pi bon bagay nou kapab fè zanmi m. Ou menm k ap jwe bòlèt, depi w ap jwe avèk Théâtre 69 zanmi m, kòb ou pa nan dlo. Kòb ou pa nan dlo, depi w ap jwe avè m, kòb ou pa nan dlo non. Klè sou sa wi zanmi m. Sèl la pa p fè li di l sale. Se vwazinaj yo k pou di m èske nou wè sèl la bon oubyen si l pa bon. M pa p fè li di l sale. Ou konprann? Antouka la fanatik yo, e an nou ale byen rapid non, paske m p ap ka pran twòp tan. M p ap ka pran twòp tan non. Nou prale byen rapid la zanmi m. So la zanmi m yo, e se toujou menm pwent loto maten yo la, but jis avan m ale pi lwen, kite m envite ou menm ki ta renmen rantre nan VIP 369 la, nimewo pou ekri nan lan pou gen plis enfòmasyon se +1 809 205 70 83. Ok? Ekri m nan nimewo sa pou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. An efèt, yon ti detay, lè w nan VIP a, ou jwenn mwens boul e ou jwenn boul ou avèk presizyon nan ki tiraj pou jwe l. Ok? So, yon lòt bagay pou nou konnen fanatik yo. Tanpri souple, nan VIP pa vle di ke ou pa ka rate tiraj. Ok? Sa pa vle di ke ou pa ka rate tiraj. But mwen menm, mwen menm an swa, m ap jwe m pèdi. M ap jwe m pèdi. Ou konprann? Mwen k ap fè analiz yo, m ap jwe m pèdi. Sa di la, m pa bezwen di nou anyen la fanatik yo. So, e nan VIP a pa vle di ke ou pa ka rate tiraj, pa mete nan tèt ou. Si ou vin nan VIP an, and ou pa p janm rate tiraj. Non. Si ou panse a sa, retire l. E si gon moun ki di w tou l ap mete w nan VIP chak jou w ap genyen, di l manti, e kòb ou l byen vòlè. Klè sou sa zanmi m. Ebyen, lòt bagay ki enpòtan la ankò fanatik yo, e tanpri souple, m toujou di nou sa, si nou wè nou poko gen avèk mwen, so nou pa bezwen trakase tèt nou pou nou antre nan VIP a. Ou konprann? Si m ap di w men paradi a, fò m kenbe men w moutre w chemen an, m di w ann ale, ann al nan paradi a. Ok? Antouka, la fanatik yo, m ka fè nou gen pou nou antre nan VIP a. M ka fè nou gen pou nou antre nan VIP a. M klè sou sa zanmi m. Antouka, ann ale la fanatik yo, ann al gade pou nou wè kisa n kapab remèt la. Se toujou menm pwent loto maten yo la. So maten an la, nèg yo fon kou entèlijan avèk bòlèt la la, m sezi wi. M sezi wi. M sezi kou entèlijan sa nèg yo fè avèk bòlèt la la wi. Tankou la, n ap tann, n ap tann la, e de seri de boul la, nou marye 23 12. Nèg yo depatcha, nèg yo depatcha boul yo nan men nou. M sezi. Antouka, nou pral gade sa n kapab remèt la. So, la fanatik yo, nou pral kanpe, wè, se kòmsi se avèk on sèl grenn boul m ap kanpe. Paske lòt de boul m pral vin avèk yo la, se boul retounèl ke yo ye. So la, kisa k pase la? N ap kanpe avèk premye boul nou ki se 04, e n ap kanpe avèk 31, e n ap kanpe avèk 57. Se avèk boul sa yo n ap kanpe la. Donk la fanatik yo, nou pral pase a detay, m konnen nou renmen detay. Nou wè, m di nou sa, m mache avèk tout, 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 tout bagay mwen la nèt. Tout bagay mwen la nèt, mache avèk tout nèt. Ebyen, 04 la fanatik yo, anpil fwa 04, 21, alò, 21 an swa rale 04. 21 rale 04. Gen moun ki pral mande m kòman sa se fè, but 01 rale, 21 rale 04, ok? E nou pral gen 75, 75 de kote pa l zanmi m, e li rale 40. Sonje, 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 sonje maten an la, si m pa twonpe m, nou te kanpe a 40. Nou sonje nan ki tiraj m te kanpe avèk li la? Ebyen, aswè a la, m tounen avèk li la ankò, zanmi m. M tounen avèk li la. Ok? M tounen avèk li. Ebyen, e la fanatik yo, 04 75 rale l, 47 nan menm kaz boul rale, boul rale boul avè l. Paske, otomatikman, nou pral genyen 47, n ap genyen 40 e n ap jwenn 90. Pa bliye yo bay 90 maten an la. E rete, rete, men kòman li ye nan kaze a. Yo bay 47, 40, 90, 77. Konsa li ye. Nan kaze boul rale boul la. E ankò la, nou pral genyen 24, lè nou pran revè l ki se 42, nou fè mwens 2 la, n ap rete egzakteman 40. Ok? 72 rale 40. So, la fanatik yo, 04 40 se yon boul ki vrèman bèl, ki vrèman pwisan, e mwen wè li posib pou l vin fè koze nan Georgia. But se pou Georgia m te wè l, donk mwen konseye nou toujou kenbe l nan Georgia. Ebyen, la fanatik yo, nou genyen 31, se yon boul ki tonbe yè swa, ebyen m wè l pwisan la ankò la, ok, m wè l move la. E dèyè 21, wi 31 tonbe yè swa vre, m konnen sa, se pa konnen m pa konnen sa non. Men dèyè 21 ki tonbe la, yo bay 21, yo bay 75. E anpil fwa tou, 47 konn monte avèk 31, 90 konn fè 13. Ok? Boul menm fanmi avèk 58 se 13. 5 plis 8 li bay 13. Ok? 24, 24 pote 13. 24 pote 13, 31. E nou pral gen la tou fanatik yo 23, lè nou pran revè l ki se, revè 23 ki se 32, nou fè mwens 1 ladan l, l ap rete egzakteman, l ap rete egzakteman, e 31, ok? Ap rete egzakteman 31. Donk, sètadi la fanatik yo son boul pou nou siveye la, veye l pou mwen la, paske li pwisan, li kapab vin fè koze. So la fanatik yo, la n ap kanpe avèk, ebyen, e, ki bon te ye? Nou te nan 04 oubyen nou te nan 40? M touble la non. 04 m te di nou ap plis veye l nan Georgia, e nou gen 31, 31 la m ba nou detay pou li, yo pa ka ba nou 21, 75, e pou yo ba nou la, m pa konnen non, èske si m touble la, èske m touble, èske m touble? But anyway, nou gen 04, nou gen 31, se 2 boul la pou nou veye mwen la, n ap veye nan 04 nan Georgia, n ap kenbe 31 plis mwen nan New York. Dènye grenn boul lan la, se 57. So, n ap wè la, yo balanse la, yo balanse avèk 57 pou nou. 57 balanse maten an la, but daprè sa m estime la, sa ta sanble, ta sanble, e, ta sanble, li ta dwe tounen la aswè a la ankò. Men, li p ap tounen nan menm tiraj la. Li p ap tounen nan menm tiraj la. Sa nou klè sou sa. E ban m make boul sa. Petèt si m gen posiblite m fè live, m a pote grenn boul sa pou nou. Ou konprann? Si m gen posiblite m fè live, m a pote grenn boul sa pou nou. Ebyen la fanatik yo, e 57 75 se yon grenn boul ki move la. But yè swa, nou te wè n te frape nan 75, m te jwenn li pou Florida avèk New York. E m wè, e m te etone m wè yo pote l nan Georgia. Èske l ap tounen nan Georgia? But sa m poko konnen. M poko konnen. Men mwen jwenn li, mwen jwenn li, mwen jwenn li nan, mwen jwenn li nan Florida avèk New York, but sa ka rive se nan Georgia li vin tonbe. Paske menm jan m te jwenn li yè swa, konsa m jwenn li la ankò la, ok? Donk la zanmi m yo, se avèk 3 boul sa yo nou kanpe. Nou kanpe avèk 04, 31, epi 57. So la fanatik yo, maryaj sa yo n ap veye pou mwen la, wè maryaj sa m pral di nou la, premye grenn maryaj m ap di nou la, tanpri souple, frape l fò mwen. N ap veye pou mwen 52 77. Frape maryaj sa fò pou mwen guys. E n ap veye pou mwen 04 31, n ap veye 57 04, n ap veye 71 28. Ok? Se konsa n ap kanpe la, so m p ap pote lòt 3 chif, e m pa si ke m ap kanpe avèk lòt 3 chif. Donk, nou gen pwent loto nan men nou deja, n a degaje nou pou nou fè lòt 3 chif. Byen ke nou wè maten an la yo bay 5 90 deja, pwent 5 la deja sòti. So nou kapab plis aksantye sou pwent loto e 8. Ok? Donk la fanatik yo se konsa la n ap kanpe la, se konsa n ap pral frape la, n ap pral gade pou nou wè èske nou pa ta ebyen vire lòlòj bòlèt la. So guys, anpil love pou nou la, ok? So sakrifis yo enòm, mwen ap gade pou mwen kanmenm, pou m wè kòman m ka konble vid yo, ou konprann? Paske m konnen atant yo anpil, so mwa fèk kòmanse gen bil ki pou peye, so nou pa ka nan betiz a bòlèt la zanmi m. Byen ke nou wè se premye lo, dezyèm lo, twazyèm lo n ap pede fè la, an efè, nan kòmansman mwa, 21, te frape nan 21 premye lo, wi. But e pa pou sa n ap chache, nou poko ap chache sa. Se maryaj loto 4 chif n ap chache. Epi loto 3 chif tou, wi. Ok? So guys, anpil love pou nou, e m manke bliye ba nou boul pen sa, wi. 77 se grenn boul pen pou aswè a, ok? 77 se grenn boul pen pou aswè a la. Grenn boul pen pou aswè a se 77, ok? Veye 77 mwen kòm grenn boul pen, ok? So la guys, anpil love pou nou. Mèsi paske nou rete vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon jèm, pataje l. Bye bye! N ap kwaze nan live rezilta pita.